sa n te manje. Se sa l pral fè. Donk fòk nou jere kesyon sa. M panse 30 000 ameriken sa pandan 3 jou sa, gon pakèt bagay ke nou te kapab fè. Men tou, sou presyon n ap bay KEP a tou, e pati politik yo. VIP se yon pati politik ki te mande chanjman nan konsèy la. Nou te di, pou pwosesis la li bon, reprezantan moun sektè ki gen reprezantan nan KEP a, y ap voye yon dokiman pou yo kapab konfime moun sa a oswa pou yo ranplase l. Paske nou konnen gen moun anndan KEP a, sektè yo te gen pwoblèm ak dezinyasyon yo. Donk pou nou te jwenn pwosesis la pi byen, e sa nou te pwopoze. Men kounye a tou, antanke moun, nou dwe viv ansanm. Nou dwe met tèt nou ansanm pou nou kolabore. Si moun sa yo ki la, 9 manm KEP yo, lòm chanje a tou moman, men se pa nan sans negatif la tout tan. Gen moun ki te mal ki vin bon. Donk sa vle di nou kapab bay moun sa yo nan KEP a chans yo pou yo kapab vanse avèk pwosesis la. Epi tou, fòk sosyete a, pati politik yo tou, e pa tout tan se nou k ap jwenn, fòk nou bay tou. Nou oblije rive nan pozisyon fòk nou bay tou. Pa egzanp, 9 moun sa yo n ap gad la, avni peyi a sou kont moun sa yo. Gade pou nou wè, 9 moun sa yo. Avni peyi a, se sou kont yo, manm KEP yo. Se sou kont yo. Donk fòk nou ka pwopoze yon bagay tou, e pa sèlman pou n atann de yo, men kisa n ap ba yo nou menm. Jodi a, pati politik yo, sosyete a, an nou di moun sa k nan KEP a, si yo sove peyi a, bay peyi a yon bèl eleksyon, n ap ba yo yon soti dore. N ap ba yo yon bèl retrèt. N ap ba yo lajan. Fòk nou mete bagay sou tab la pou yo tou. Yo gen fanmi, yo gen avni, yo se Ayisyen tou. Nou pa ka fè yon bato, bato, bato dèyè yo. Nou gen moun fòk nou pwopoze yon bagay pou yo tou. Donk, m panse ke nou menm pati politik yo, jan m di an, 9 moun sa yo, olye ke nou chita, n ap angele yo, n ap kouri dèyè yo, se 9 moun ki depann de peyi a la. Peyi a depann de 9 moun sa yo. An nou eseye gade yo, an nou koze avèk yo pandan nou jwenn yo la, an nou pwopoze yon bagay. An nou gade pou nou wè pandan nou avèk yo la, èske pa ta gen konsyans omwen y a sove peyi a nan sa li ye jounen jodi a. Donk, KEP a, pou m fini, KEP a, li pa ka admèt eleksyon p ap fèt. Li pa ka admèt sa. Afè nou k ap kanpe la, k ap di nou konnen l p ap fèt la, nou konnen KEP a pa ka kanpe l di bagay konsa. KEP a gen obligasyon pou l avanse avèk pwosesis la. Li pa ka di eleksyon p ap fèt. Men nou menm, nan pati yo la, pa gon manm pati la ki kwè ke eleksyon ap fèt ane sa. Nou youn pa kwè. E nou konnen ke eleksyon an enposib pou fèt, li p ap ka fèt. Men KEP a p ap ka gen menm pozisyon ansanm avèk nou. Donk, m panse ke nou mande avèk moun sa yo, KEP a, silvouplè, eseye rejwenn gouvènman, paske gouvènman li mete nou sou poz. Avèk pak la, li di ke nou pa egziste ankò. Fè popilasyon an konfyans, chita avèk yo, gade kòman pwosesis la li ap kontinye. Mesye dam KEP yo, nou anfas listwa. Swa pèp la pran nou kòm dè ewo, oswa pèp la pran nou kòm dè zewo kowonpi. À vous de choisir.